Salut tout le monde, bonsoir, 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 kòman nou ye? Voilà. Jodi an la, m parèt sou paj madanm mwen an, m oblije ap fè yon bagay serye pou li la. E se li ki ta sipoze ap fè l, malerezman. Mwen, jodi an, m pa fè wonn dè pòt, sa vle di m kouche lakay la. Ayayay! Dyòl loulouz! Ala bon nou al bon! M oblije ap rann li gwo sèvis sa. Mesye, fòk nou fè l konsa, kantèske nou ka fè l, fè l. Konprann? Depi n ka fè l, mesye, se pou nou fè l. Paske, m konnen gen nèg ki pral di, a manti w ap fè. Gen fi ki pral di, manti w ap fè, ou t ap montre n depi dè le kòmansman. Bon, sa pase pa oubli, m espere kanmenm lè m ap fè yon lòt bagay serye. Lè m gen tan, m ap fè yon lòt bagay serye pou madanm mwen. Epi, m ap montre nou, w a wè. Bondye beni nou. Rete toujou konekte paj sila a. Bondye p ap manke pa beni nou. M renmen nou anpil, se frè nou Kadezache. Marie, Madam Whitney Axi. Love.